Vre depi yon nèg ap vòlè, w ap foubi Mendel kanmenm nan vou. Oh. Depi w ap vòlè, depi w vòlè, w ap foubi kou deja. Ou frekan. Tòg, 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 pa nan bay sa, tande papa. Frekan men, yo, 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 wè lè w bò kote men, pa pale bay sa, ou pa foubi deja. Sa banm sos. Masisi m ye, ou pa foubi deja. Yo, sa, se finalite. Mesye, ou konn tande? Se finalite ta e konn dòg. Bifò fanm an Ayiti se bouzin, mesye. Manman, manman pwen. Menm si gen ti bagay kokorat nan ou, men gen de bagay ou gen de bagay w ap di. Ou byen di yo frè. Ou sa w ap di men. Mwen, ey, pou respè m ye, ki fè m ka fon ti retire manman m ladann. Aprè se tout fanm Ayiti nèt e bouzin. Depi se fanm tout se bouzin. Yo pa konnen nèt. Pèlen, pèlen, rat, rat, rat. Gon kòman ou konn di bajo wi. On pit nèg konsa. Wouch! Kraze m, kraze m! Tout bon mo a. Yo, sa pou E nèg la pou espanyòl. Sa vle di ou espanyòl. Nèg la menm ki fè l. Sa vle di l pa bon menm. Manman pitit mare vant. Men sa pa. La, nou pral teste vre. Kwè si tès la pa mache, konnen fanm Ayiti yo bon. Men depi tès la mache frè m. E de chantè pale. Alèz, men sa nou pral fè. Ok, yeah, men kòman w ap fè. Men, ou menm mesye, n ap pase pa dèyè a la. N ap pase pa dèyè a la, men m ap rive sou li, kache pa dèyè l. Mwen k ap pase pa dèyè a. Ou wè misye gen yon mayo jòn sou li la, li pa ka plonje non. Li pa jòn li ye, mawon li ye, men li se pa konn koulè menm non, nou pa al lekòl. Ay, blan, mesye. Blan, blan, se mawon. Bon, mesye, li pale mwen mesye, epi mwen m pral teste. Men, pa pale non mesye, m konnen kokorat nou ye. Yeah. Mwen la, m pral teste manzè mwen. M pa ka, m pral teste l. Pèlen woy, m gentan konnen, m gentan konnen, m gentan konnen. Men m pral teste l kanmenm. Pa kapab boule. Li pa bon menm. Kote pa bon menm. Bonswa demwazèl, kòman ou ye? Anfòm? Menm si m wè yon difikilte pou w reponn mwen, kòmsi bagay m te vin di w la, ou se imen menm jan avè m, m panse si m pale avè w, ou ka mete w nan plas pou w konprann m, pa vre? Jan m wè bagay la ye la, manman pitit mare vant la. Pa gen pwoblèm. M renmen moun ki konsa, sa vle di depi m ap pale avè w, ou gentan eseye konprann mwen. Men sa m di w. Jan w ap gade m la, madanm mwen lòt bò. Li ban m tout sa m gen bezwen pou m fonksyone. Depi e bagay ki fè pati de lavi pou byen fonksyone, Depi la m gentan wè kaka k ap fèt. M resevwa nan men madanm mwen. Men kounye a, men sa k pase. Pa kòmanse tranble la a non, rete an plas. Leve m leve, m gon sèl anvi foubi k kenbe m. Kounya la, pandan anvi foubi, eskize, eskize m si m, si m. Non, ou mèt pale. Ok. Kounya la. Si ou ka bay, bay kreyòl la. Wouch! M renmen lè m ap pale yon moun konsa, yon moun ki djanm, yon fanm pa ka gade w blan je. Men sa k pase la. Pa kòmanse tranble la a non, M gon sèl anvi kay kenbe m. E pandan m leve nan dòmi an, epi gon moun kwaze m eksplike l ka, epi misye di m konsa, nan zòn nan la menm, men m pa sonje kay la fiks. E sa k fè m vin adrese w pou m mande w. E m pa konn si se youn ladan yo. Men di m gen premye dam ki ret bò isi a la. E bagay la wi, bagay la, moun k ap bay pou kòb yo. Enhen, moun. Wi, men sa menm m pa ka jwenn li. Yo di men sa yo ye, men m pa. E moun lòt bò m ye, ay m pa fin twò abitye bò isi a, e sa k fè m pa fin renmen bon kreyòl la. E fout byen m konnen. Yo di m yo bò isi a la, yo se moun k ap founi pou kòb. Men, yo di m konsa, yo fonksyone a 500 goud. Mwen pou nivo mwen ye la, pou jan ke m anvi chivote moun, chivone moun, e m ap ba w 300 dola. M ap pran 300 dola, e kounye a la bèl gazèl, e jan m di w la, m ap ba yo 300 dola, ou menm si w mennen m lakay yo a, m ap ba w 300 dola, pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm 300 dola, 600 dola an tou, pa gen ti pwoblèm sa yo, e m mache avèk tout kach, si w al montre m, Bon si w vle, m ap ba w 400 dola pou tèt pa w, epi m ap pran sa m ap pran avèk 300 dola, epi si w ap toujou mache, l achte ti byè, pa gen pwoblèm sa yo, sèlman m bezwen konn kay la, m bezwen konn kote a. Oh, Ou gentan konnen l? Sa m bezwen. A bon, m kòmanse debrouse l. Bon, tout lè m kanpe la, se dèyè sa m ye, pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm, menm si w te gen 600 dola, pa gen pwoblèm. M ap resevwa w. Ou dakò? M dakò. Oh, mwen se dèyè sa m ye. Menm si w konnen nan peyi a, se moun bezwen lajan. Mwen konn wè twò rapid. Konsa. Non, ou konnen, ou konnen. Bagay yo pa gen afè twò. Oh. Wouch. Li anvi kraze ak dyaspora. Li kaka.